te ka manje, m pou ba ou sòl la. E pa ti kalòt fi a ban mwen non. Fi a manke rache de dan nan bouch mwen. Mwen menm bòkò Leyon, pou ti dam nan pa pè Bondye leve men nan figi m. Mwen antouka, m wè sa m te ka fè. Kòm m wè se yon bèl timoun li ye, li gen kraze pou li, m rezève sa pou li. Mwen gen anpil kraze sou li. Antouka, de tout fason, m ap fè l peye dyòl li pou sa l fè a. Kèt men! Y ap pede rele m Ayiti la pou travay sa a. Kèt men, e nan moman la m pa anvi al Ayiti. E travay sa a gen kòb Ayiti. Kèt. Kèt men. Sa k gen menm Landy? Oh! Mito? Wi se Mito. E sa k pase w, sa w gen la menm? Ban m di w byen, kòm m tande nou kidnape Chelo, di m non, nou pa bay Chelo? Mito, sa w gen la? Kòmsi m pa konprann jan w vini sou mwen an pou w fè m pè? Pou m fè w pè non. Ou wè si w pa vle bay Chelo, w ap ba li jan w vle a. Mito, ou rale zam sou mwen? Di m nou p ap bay Chelo? Enben kalme w pou yo pa la vò nèg. Kalme m de kisa? Non tande. M bezwen Chelo. Pa fè m sa. Ou konn kiyès ki anfè manbo Landy k anfas ou a? M gen bon de 3 jou ap chèche w la sè m pa ka wè w. M pran 3 zan avèk nèg la pitan. M fout nan kalòt. Kisa? Ay fout! Bay kalòt mwen. Hein, sa vle di pou m te kite l konsa? Aprè sa l te fin fè m nan? Kisa? W al leve men nan figi Leyon? Hey! Kè m sote pou ou la wi pitit. W al leve men nan figi mesye sa. Mwen pa konn kiyès ki mesye sa wi. Kè m fè m mal pou ou wi. Antouka m fè l fè l nèt. Hey, mesye sa, bon, daprè sa m ap aprann la, yo fè m konnen misye kidnape ti neve Mito a. Enben, antouka, mwen m ba l kalòt la, li pa ka fè m anyen. Dayè, li kontan li te vin chèche m. M fè l jwenn wi. Antouka, depi lòt jou li voye ti gason li ka antre, li rele di an mwen. Enben, l jwenn ak boul grenn li, mwen li pa ka fè m anmèd. Bagay la danje. Ah. Men m pa rete non. M wè. Ok, cheri. Ok. Dakò. Mesye, kounye a la, ti dam nan leve nan men nan figi Leyon. Jan l konnen ti ka pa konnen nan kisa l pran la. Jan malfektè sa gen kè di. Hey! Kè m fè m mal pou li wi. Avèk fas mwen byen ba, mwen pwostène m nan pye w, tande sa m ap mande w, pa kite m san repons. Pwoblèm mwen yo anpil, mwen santi m pa kapab, mande w souple vin sekouri m. Gwo mirak Yawe fè nan dezè a, pèp la te swaf ou ba l dlo pou l bwè. Di yon mo Senyè, apwoche a pou mwen, lè delivrans mwen va tounen. Di yon mo Papa, di yon mo Senyè, lè delivrans mwen va. Priye w Senyè, tanpri m ap mande w louvri zòrèy ou tande kri kè mwen. Psaume 121, Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours, le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Selès Pè an Jezikri, Papa nou ki nan syèl la, nou egzalte non w, nou glorifye non w pou sa w ye. Ou menm ki plen pouvwa, pouvwa w pa limite, Senyè, nou vin apwoche devan w, Senyè, nou konnen nou pa bon. Nou mande w padon pou peche nou yo, padon Senyè pou tout sa nou fè ki mal devan w. Se tout tan peche nou yo devan je n. Se pa kont lòt moun nou peche, men se kont ou menm menm, Senyè. Nou pwostène devan twòn majeste w pou n mande w padon nan moman sa. Kote detay? Kote detay? A pa detay. Mesye, enben nou ka gen bagay k ap fèt nan zòn nan. Genlè se nou k ap fè yo, mesye. Nou menm, sa k dwe nou k ap fè yo. O, jan m pran bagay la la, m pa wè detay kounye a. E ou mwen? Ou pran siksyon? Wi, m pran siksyon, m kay gen anpil bagay. Kòm mwen te m m pa konn sa w fè avè l, men detay pa la. Yo di m kay gen vye zak k ap fèt, se nou k ap fè yo, mesye. Yo di yo nou k ap fè yo, menn. Monchè, ou pa manke pa frekan non, papa. Ou soumoun anpil wi, menn. Ou frekan, menn. M pa kwè w t ap janm di nou yon bagay konsa, non. Si se yon moun ki di w yon bagay, li rive sou mwen. Antouka, m pa gen anyen m ap di w ankò. Sèlman w a ban m nouvèl. Poze m la ou nou frè. Gadon kaka mesye! Gad yon derespektan Mito vin fè la! Mito ap jwe a dife la. Kisa? Gad on tenten, gad on tenten mesye. Gad on kaka mesye. Mito rale zam sou mwen pou l tire m. Ah bon! Kounya la, m pral rele Leyon pou m di Leyon piti an nou pral mate piti an. Kounya nou pral kenbe piti an pi di toujou. Gad on tenten mesye. An! On ti apiye m fè on travay m ap fè m tèlman kann sa m fè on ti apiye epi m gentan rive nan pozisyon sa la. Bon, jwèt la make 100 la. Wi, jwèt la make 100. Bòkò Leyon, sa ka fèt? A m bezwen w, m bezwen w, m bezwen ijan, m bezwen ijan. Wi. Enben oke. M ap chèche jwenn avè w. Anben vin lakay la pito, l ap pi bon. Wi, m nan badji an, ou mèt vini. M ap tann ou. Dakò. Monchè, fò Leyon okouran de bagay sa. Hey! Mito pa konn a ki dife l ap jwe la. An se sa l fè? Sa vle di l gen entansyon tire m. Depi wè m chita la konsa, m wè sa e pa anyen non l gen entansyon tire m. Adje! Mande w padon nan moman sa. An menm tan nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou amou w, mèsi pou fidelite w Senyè. Mèsi pou byenfè w anvè nou malgre Senyè ou te pèmèt nou pase yon jounen an byen, san okenn malè, aksidan pa t rive nou, gen pami nou ki sòti ki pa gen chans rantre. Nou menm ou fè gras, ou fè favè Senyè, se pa paske nou bon, men se yon gras ou fè nou, nou di w mèsi Senyè, mèsi. Pa gen yon moun Senyè ki pran kondisyon pou yo sèvi w, pou yo sòti wont. Nan moman sa Senyè, m koube m devan w, m pa bon, m pa fè anyen pou m bon, men tanpri gen pitye pou lavi m Senyè. Nan moman sa gen moun ki ta renmen nan plas mwen men yo pa kapab. Kote yo ye a Senyè, yo pa kab vire, se moun k ap ba yo lebwa. Mwen menm si w mete m kanpe sou de pye m, gen rezon m pou m ba w glwa, paske ou merite tout glwa, tout lonè. Mizèrikòd ou pa fini, konpasyon ou pa fini. Li renouvle chak maten Senyè. Nan moman sa papa men m koube m devan w Senyè. M pa gen yon lòt moun pou m rele, m pa gen zanmi pou m rele men se sèl ou menm Senyè pou m rele nan moman difisil yo, nan moman feblès yo Senyè. Gen moun Senyè nan moman sa Senyè, kote yo kouche a yo pa gen pèsòn Senyè. Nan moman sa papa, si m ka leve de bwa m se yon gras, si m ka mete ajenou Senyè se yon gras. Se pa paske m pi bon pase lòt yo, men se yon gras ou fè m. Mèsi pou gras ou, Senyè. Mèsi pou konpasyon w, Senyè. Mèsi pou byenfè w anvè nou, Senyè. Mèsi pou lòt yo, Papa, ki kanpe sou de pye yo, k ap fè menm bagay avè m nan, Senyè. E sa yo k pa gen chans, Senyè, pou fè sa. Tanpri, m ap mande w kounye a, lonje men sou yo, Senyè. M ap mande w, Senyè, lonje men sou yo, Senyè. Sa yo ki kouche sou kabann lopital, Senyè. Mèsi, Senyè, paske w fidèl. Mèsi paske w kapab. Mèsi, Senyè. Nou pa bon, nou se yon pechè. Nou pa priye w etanke moun ki bon, men nou priye w o non di Pè e di Fis e di Sentespri. Amèn. Women 8, vèsè 31. Que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Sou pawòl sa, se pou gras Papa, amou Pitit lan, bon konprann Sentespri Sen, se kapab demere nan lavi nou, nan mezon sa, pa sèlman pou moman sa, men pou tout tan e pou tout letènite. Amèn. Vive le sang de Jésus! Vive le sang de Jésus! Mesye, men m fin kwaze Love la, Love di m tout sa Léon ka fè. Li kidnape, li menm arive kidnape Mito. Gras se ti gason sa ki fè bagay dèyè m ki fè m gentan santi m pa byen non. Si l se yon malfèktè tout bon, li ka fè tout zak sa yo, li gen dwa nan dèyè m toujou, m konnen. Bon, sa k pral pran m la menm? Antouka, m mande padon wi. Bon, manman Landy, m pa konprann. Yo te sou degre la, wi. M wè yo prepare. M te kite degre dèyè. Se yon travay m ap fè pou moun la. Monchè, w konn sa k fè m rele w la? M tèlman m ap vire travay la, tounen travay la, travay la anpil. Kounye a, m vin santi m yon ti jan fatige. Kounye a, m fè yon kage sou chèz lan la. Wi manbo, paske m wè w rele m. M te byen lwen. Yon sèl lè w rele m, m konnen gen bezwen, gen bezwen, gen ijans. M fè tout mwayen ki posib pou m rive la. Sa k pase menm nan kay la? Wi, s on bagay mwen genyen. Jan w wè m di w lan pandan m ap fè travay la, m fè yon ti apiye la. Yon ti dòmi pati avè m. Ki derespektan w konnen Mito fè? Mito a zam pou l vin tire m. O! Manbo, se gwo bagay wi, gwo vizyon w fè la a. Adje! Bòkò Leyon m p ap ba w manti. Mito antre men l nan dife la. Non, n ap jwenn solisyon. Mito, misye ap bat kò anpil. A dife l ap jwe! A dife l ap jwe. Paske n ap, kounye a, chofe n ap chofe pwen an pi rèd. W ap pale chofe pwen? Mwen m se neve l lan m pral mate plis. N ap mate neve la, men pa bliye mete anpil bagay sou li, fè nou. Jan w wè m di w lan. Ou wè, ou konn, ou wè nan rèv la? Rèv la tèlman terib. Non sèlman m wè l rale zam nan sou mwen, l ap ban m presyon. Oh, pa ban m Chelo! Ban m Chelo, e Chelo m bezwen wi! Oh, m tande ou menm avèk Bòkò Leyon fè kidnape Chelo! Oh, se Chelo m bezwen, Chelo m vin chèche! M di, men m pa bese m devan l nan rèv la non, ou konnen mwen menm m pa konn bese devan moun, m pa konn pè moun. M di antoulèka Mito si w bezwen Chelo, Kalme w pou nou konkli bagay yo. Li di, m pa nan konkli avè w! Bann malfektè sal ou menm avèk Leyon! Oh nou fout fè konminezon nou pran Chelo, kounye a vin di m pou m nan retranche. Sa m pral retranche avè w kounye a menm kote m wè l rale zam nan pou l al tire epi m vin reveye nan dòmi an. E m ap wè solisyon, n ap repanse bagay yo. N ap fè bagay yo pi anmè pou Mito. N ap met plis dyab dèyè Mito. Si nou pa ka yo bay Mito, m te di w sa e pa yon nèg ki fasil. Bagay la terib la wi. Mito pa jwe, Mito nan sè anpil bagay. Men w konnen nou de k ansanm, dyab pa nou plis dyab kò yo, n ap jwenn solisyon an kanmenm. Pa okipe m, m ap jwenn pwen fèb li. Ou konn kote m ap jwenn pwen fèb li? W ap chèche m te esplike w li gon w patnè l ki renmen m. Aba nou. Anfòm. Ah, pa bon menm. Bon, fò m di ti pwofesè sa. Depi lè m fin bay mesye an, kòman l rele ankò? Depi lè m fin ba l kalòt la, m pa santi m byen menm. M ap dòmi, m ap fè pwoblèm. Sa vin koz lè m ap dòmi m pran yon perèz, m pase nwit lan nan m pa kole je. Depi m dòmi m wè l m oblije pase lòt kote. Ou pat sipoze leve men nan figi misye. Paske misye malveyan, li bòkò, li pran tout bagay yo pou li nèt. Bon ou meyè, se dòmi ou pa ka dòmi, se nèg an plas li te ka tou manje w wi. Pitit, anfen, kounya m ap reflechi m wè m pat sipoze fè sa m fè misye a. Paske leve men nan vizaj yon moun, sa pa bon ditou ditou. Antouka, kòm tout sa w fè. Si gen de bagay ki ka defèt, konsa tou gen bagay ki fin fè, li fè nèt. Gen de bagay ou pa ka fè. Antouka, m konsyan de, m kontan dèske w pran konsyans de sa w fè a pa bon. Epi m ap ede w nan jan m kapab, vye rèv ou konn ap fè ou p ap fè yo ankò. Mèsi anpil, mèsi. Ok. Fè konsa wè. Mwen menm tou menm. N ap pale. Ok. Ey, Tika, pa bliye aswè avan w dòmi pran 2 grenn alimèt kwaze met anba tèt ou. Patnè sa m pral pran tèt patnè a. Enhen, Titon. Ok, Titon, m toujou wè misye vrèman. Ya, m pral pran tèt misye plis kounya. Pou l banm mito nan menm kounya, w pa konprann sa m di w la. Fè tankou w ap renmen avè l ale sou ou epi. M ap renmen avè l menm monchè, tankou m ap renmen avè l menm. Si vle kòb ou mèt bay kòb. Pran pòz ou renmen w ap depanse pou li. M ap okipe l. Ok sa ye. Pa gen pwoblèm non, nou fin pale wi. Pa gen pwoblèm manbo, m ap repanse bagay yo. Ben ok, ou pa pran kou, bon kou non. Mwen dyab sa w konnen m pè l, m pa vle bwè nan boutèy dyab sa. Mwen ti boutèy mwen apa. Ben ok manbo, e pou nou di a, n ap pale m tou pa rete non. Enben, n ap pale. Dakò. Bon. M pa dwe chita la twòp non. Ban m rele madanm mwen, m ka di l m pral kwaze a Mito. Li te ka tou rive sou mwen. Telefòn li ap sone san rete. Alo cheri, kòman w ye? M anfòm wi, kòman w pase nwit ou? Tout bagay anfòm, m manje, m bwè, nòmalman m fè sa. Te m di cheri, rele m rele w la, e randevou m gen a Mito la, m pral kwaze avè l la. M rele w pou w ka tou pase kote m nan, pou w ka wè m. Ou sonje yon fwa m te kanpe avè w anba? Ya, ok, ok. Enben e la m ap ye a misye, ou mèt rive sou mwen. Apre 30 minit, ou mèt rive sou mwen, w ap jwenn m a Mito. Enben ok cheri, m ap tann ou. Dakò. Love you too baby. Ya. Bon! Kounya la, m panse m pral fè fanm nan wè Mito. Epi tout bagay pral konkli epi m pral gen afè m lè m vle, jan m vle, vire l tounen. E jiska mentnan l ap kache la, an m vle di m sa l fè piti. W ap rete la twòp non. Of all the money that e'er I spent, I spent it in good company. And of all the harm that Yo, sa k gen la, frè? Yo, Solo wi, men nou konn sa l ye deja, men. Wè m retounen kote w ankò, men. Nan menm pozisyon an, nou pale, men. Sof, m pa vin esplike w, m pa vle w al nan ti menm sa w te di deja, men, ou konprann? Baz, m ap di w, men. Si w di m yon bagay, si se yon reyalite, fò m di w reyalite. Si vrè, m ap di w li vrè. Si se yon manti tou, fò m di w li manti. Ou konnen m pa gen pwoblèm avè w. E patnè mwen ye, men, 100 pou 100, frè m. M konn sa, frè, men fò m pale w klè, men. Sof ke aktyèlman la, mwen ak fanm nan, nou renmen, men. Ki fanm? Ah, fanm nan, fanm te pale w avan, zafè medya bliye pran pòz bagay la, men. Shit, man! Yo, ou pa byen nan tèt, man. Ou pa byen. Bon, m renmen fanm nan, men. Fanm nan, yo! M gentan konnen e vrè gou, papa. Fanm nan, lè w gade fanm nan, baz. Waw, lè w wè fanm sa vin de lwen, men. W ap etidye devan fanm sa. Yo, men, konbyen fwa pou m di w fanm sa pa yon bon moun, men? Yo, poukò? Jodi w rekonèt mwen oubyen m avè w nou leve depi m piti? M rekonèt ou depi m piti. Men, e pa kòmsi tout bagay mwen m ap kwè, men. E dezyèmman, ou konn rezon ki plis fè m vin la? Paske ou konnen, dèske m leve avè w piti, m pa chwazi lòt nèg pou parenn maryaj ou, se pa marye w, m chwazi, sa m vin di w la, men. Parenn maryaj kiyès? Maryaj mwen ak fanm nan, men. Ki fanm? Dyab la. Ki dyab sa menm? Dyab an pèsòn, fanm ki kidnape pitit mwen, pitit gason konnen mwen anpil la. Si w vle m kontinye zanmi w, ou vle m kontinye byen avè w, pa di madanm mwen dyab tande baz. Yo men. Yo, m pap ba w manti men. Ou ka fè yon lòt chwa men. Pran yon lòt moun pou parenn maryaj ou a men. Men Mito non. Yo, m pap ba w manti men, ou lib pou fè chwa w vle. Ou renmen fanm ou vle. Pou nenpòt moun tou pou fè parenn maryaj ou. Men Mito non. Yon fanm konsa, ki kidnape pitit mwen. Yo piti menn, ou pa gen pou kòw yon patnè ki rele Mito nan gang nan non. Genlè Mito? M pa janm konn misye non. Yo menn, men foto misye, m panse ou ka rekonèt li, misye trè popilè nan zòn nan. Misye, m pa rekonèt misye non. Men, misye nèg pa misye, gen enfòmasyon de li, ou ka ban mwen enfòmasyon de li. Non, m pa gen enfòmasyon de misye menm. Wi, misye bon big patnè m te ye, mwen avè l t ap viv menm kote, men vin Ayiti, li te Ayiti, pandan l vini an, m pa konn kote l abite. Si w konn kote l abite, ou ka mete m alèz epi m ap jere w, pa gen pwoblèm. Antouka, mande pi devan. Ben dakò, Peti, pa gen pwoblèm, mèsi. Genlè se menm nèg sa yo ki kidnape pitit Mito a. Ay, pwoblèm. Ya menn Tito menn, m pap baw manti frè menn, sa byen fèm mal menn, ou konprann menn. Poum gade m wè menn m pap ka parenn maryaj ou. Nou leve la ansanm lontan menn. Ou konnen m pa ka chwazi lòt moun ou chwazi, ou konnen m zanmi avèw lontan mwen. E sa fè m chwazi menn. Oh! Oh! Sa k pase? Titon. Hey. A pa pale pou kont ou. Oh, a Mito m chita la cheri. A Mito? Wi, a Mito m chita. Enben kot Mito? Oh, bon m ap pale avè l la m leve m pou wè misye. Non, ap banm manti. Poukisa m ap baw manti ankò? Ou konnen m pa Poukisa m ap baw manti ankò? Ou konnen m ka nan manti ankò? Ou wè m ap baw manti? Antoulèka, mouche w ap pale pou kont ou. E la m chita a Mito. Men kot Mito? Jan m di w la, m chita la a Mito. M ap eksplike w yon bagay. M met tèt mwen vire bò. Bon, lè m panse Mito ap tande sa m ap di a pou l ban m repons. Lè m vire tèt mwen m pa wè Mito. M sezi aksyon k fèt la. Bon, m pa renmen moun ban m manti. M pa renmen moun ban m manti non. Kòm ou di Mito te la avè w, bon mwen m pa wè Mito. Bon, kòm mwen m ka fè yon bagay pou m konstate pou m wè si w pa nan manti ansanm avè m. Ah, ou gen chans. Mito te la. Aprè sa ankò mwen. Antoulèka, pandan se tan w ap di m te manke w anpil la. Gèt menn, kòman w fè fè m rate tout kou sa? Ou panse m t ap fè w vin la pou granmesi cheri? M vini byen deside, yon bagay m ap regle epi m kite sa m ap regle a m vini wi baz. M p tap janm chwazi fè w vin la pou granmesi. Ou panse m te gentan di w wi, wi se wi. Ou konnen m pa nan manti avè w. Oubyen di w cheri, gon bagay w ap kache m. Gon verite w ap kache m ou pa vle di m. Kisa li ye? Ou pa janm vle di m sa w kwè Mito non. Cheri, kot sa w pa ka konprann nan la? Èske mwen avè w pa renmen? Kisa? Èske n pa gen pou n marye? Wi, nou gen pou n marye. M bezwen pou m pale avè l pou l parenn maryaj lan. Kot sa w pa ka konprann la menm? Oh love, jan m ap chache w. W ap chache m? Wi, m ap chache w. Ou kanpe la, de men anlè.